Guys, kòman nou ye? Nou anfòm? Se atis nou an, atis KP. Pou nou nan epòk Nwèl, pa kapab gen kè kontan, men lontan lè se epòk Nwèl, se jwa, se anpil kè kontan. Bon, jodi a m pote yon bèl ti powèm pou nou, jis kote ke n ap plenyen bay Pè Nwèl, fè peche la tounen, jis nou menm pou nou gen yon bon demen. Tande byen avè m. O Pè Nwèl! Ou ale kite nou ak yon rèl. Se bandi k ap fè aktyalite yon bann vye nouvèl. M vle w retounen vin fè nou bèl. Depi lè w ale a nou nan yon bwat poubèl. Pitye pou nou Pè Nwèl. Depi lè w ale a nou tounen chen manje chen. Nou pa janm gen yon bon demen. Nou toujou ap trennen. Jis kilè n ap gen yon bon demen? Pè Nwèl, vin retire pèn nan kè n, vin met lajwa nan kè n. Ayiti kouche sou do. N ap moute yon mòn pa do. Move lavi fè nou toujou ap kriye. Sa nou wè sa k ap pase, m pa ka pale. Pou sa m wè, sa m ap tande, lafendimond pa lwen rive. Ou menm ki renmen ti powèm sa a e ki jwenn mo pa w la ladann nan, jis ba nou yon like. Kite yon ti kòmantè, se konsa w kapab ede nou. Deja atis nou an nou konnen deja, se atis KP ba w. M ap toujou travay pou nou, m ap toujou fè kè nou kontan. Se sa m, se travay mwen te pwomèt, se travay m ap travay. Baw.